Èske yon kretyen ta sipoze rele nan yon live selibatè pou l chèche gason oubyen fanm? Byenvini sou paj nou yo. Si ou nouvo, m ap envite w pou w abòne avèk nou, konsa nou kapab fòme yon fanmi avèk plis moun. Labib pa bay yon seri de vèsè ki pale de live selibatè, paske nan tan ke Labib t ap ekri an, se si ke tan an pa t modènize nan nivo sa a. An nou gade o pwendvi moral e o pwendvi sosyal de fason trè etik, èske l kòrèk? Avèk kèk vèsè ki petèt plizoumwen pli pwòch de sijè sa a. Être chrétien vle di disip de Kris e yon ras eli, yon sasèdòs wayal, ou se yon sèl pou lemond. E Labib trete nou kòm des justes, sa vle di, si lemond ta rive nan yon faz kote ke tout lwa moral yo ta fin ale, ou menm ou ta dwe la pou pote yon limyè e yon koreksyon. Men san n pa bliye nan Women 12 vèsè 2, li di, Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Youn nan bagay ke ou bezwen konnen, non sèlman ou pa dwe konfòme w ak syèk la, men ou dwe transfòme an menm tan. Men nan transfòmasyon an, èske w oblije defòme? Non. Se la k vin gon pinga. Être chrétien, Labib bay aksè ke chak moun chwazi oubyen priye pou Dye ba yo moun pa yo, 1 Korentyen 7. Se tèks nou souvan itilize e nou itilize anpil. Men kisa n dwe konnen? Lè w ap grandi etanke kretyen, kretyèn, e ou rive nan yon faz kote ke ou bezwen yon moun pou fè vi w, ou dwe konnen ke gen yon moun nan vi w pa t yon kesyon ou menm ou vin wè ke ou bezwen, men se te pito yon konsta de Dye anvè ou menm ke ou bezwen yon moun. Se sa Dye te wè pou Adan, li wè Adan te sèl, li te oblije ba li yon Èv. Oubyen, si w konstate ke ou nesesite l, ou gen ase matirite, paske gen yon ansanm de matirite ke w dwe genyen pou al jere fwaye sa a. Men si ke w poko genyen ansanm de matirite sa yo, e w bezwen sa, se kòmsi ou gen volonte pou achte yon machin, ou pa menm pase pa prensip lan ki se al aprann kondwi e pran yon lisans, ou sèlman leve, w al achte yon machin. Lè sa a, ou ekspoze avèk tout malè ki te kapab genyen. Èske kretyen an ta sipoze rele nan live selibatè? M panse pran yon telefòn oubyen moute sou yon platfòm pou w rankontre yon moun piblikman pou di ou renmen l premye fwa ou wè l nan yon ekran, se pi gwo risk ki te kapab genyen. Sa ou dwe konnen, majorite moun yo nan manti. Majorite fanm k ap rele nan live sa yo, yo pa vize yon gason pou viv, men se pito yon moun ke y ap chèche pou ede yo rezoud pwoblèm ekonomik yo. Se sa k fè anpil ladan yo souvan tande, m pa bezwen yon moun ki menm kote avèk mwen non. Fòk moun nan nan yon peyi ki plizoumwen devlope, ke l espere ke moun sa kapab toujou voye kòb ba li, menm lè ke moun sa pa janm vin wè l yon jou, ou konprann mwen. Etanke kretyen, ou se yon imen, si ou nesesite, etanke lòm, ou te kapab toujou chèche. Men lefèt ke Labib pa bay yon tèks ki entèdi l, men nou gen de tèks ke nou sot bay ki plizoumwen pou montre w ke etanke yon egzanp, lè ou pèdi tout lejitimite w, ou desann byen ba, ou vin lèd. E se akoz de nou menm levanjil ap pi lèd de jou an jou e lemond ap kritike nou paske n ap fè tentennad nan zye sosyete a. Tout sòs se nou, tout zen se nou. Kote bagay lan ye li negatif nou la. Kounye a nou vin pèdi valè nou. Non, m pa konseye pèsòn moun fè l paske si ou bezwen konstwi yon fwaye, m panse premyèman pou pa echwe ladan l, pou pa al tonbe nan divòs, pou pa tonbe nan w ap mache fè pitit tribò e babò, li t ap pi bon 1 priye sou sa, Dye ap kanalize w. 2 lè w fin jwenn yon mo de Dye, travay pou gen lajan. Si w a de po dèyè w jan moun yo souvan di l an kreyòl la, poko prè pou w gen yon fwaye. 3 chèche gen matirite sou kabann paske si w poko kapab, sa kapab kraze fwaye a 4 fwa pi mal ke razè. Konsèy mwen pou nou tout, si w bezwen yon fanm, si w bezwen yon nèg, m panse Dye p ap kite w moute sou TikTok oubyen sou Facebook lòt kote, byen ke li pa enposib non, men Dye t ap fè l pi pwòp, pi klasik. E 99.9 pousan relasyon ki bati nan live selibatè, se relasyon ke yon moun ap chèche yon enterè e ki pa rive reyisi reyèlman vre. Ou menm kounye a, al bay yo brize kè w, aprè sa, pou menm priye ou pa ka priye oubyen aprè sa pou vin legliz la, frè e sè dan le senyè ede m priye paske madanm nan sesi madanm nan sela yes se sou tiktok ou te kwaze l ou pat konnen l ou te kouri vin marye avèk li si nou gentan rive marye kounya lè fanm nan leve lal jwenn yon lòt nèg pa vin chaje tèt lòt malere ki deja gen tout pwoblèm pa yo pou yo jere li konplètman pa fè sans pou kretyen kretyèn ap rele non live selibatè m konnen gen anpil moun ki pral di voye moute ou mèt di sa w vle. M ap raple w ke être chrétien c'est être limité des choses immorales oubyen k pa make sense nan sosyete nou an. Wi, ou gen libète w pou fè sa w vle, wi tout bagay kapab pèmi pou ou, men tout p ap itil pou ou. So, si ou te renmen ti videyo sa a, m ap ankouraje w pataje l ak yon zanmi, abòne ak paj nou yo, konsa nou kapab fonde yon fanmi ki plis nan kominote a. E m ap raple w ke si se sou TikTok w ap gade videyo sa a, TikTok ka fèmen to ou ta, men pou w toujou rete konekte avèk nou, abòne avèk nou sou lòt platfòm yo sou menm non an.